Lye pase fatra, pa menm yon ti moso zespwa. Avèk yon pitit fi sou bra l, pa jwenn yon moun ki pou pran ka l. Avni li antere deja. Papa l fòse l fè yon move chwa. Li pa menm ka raple l ki jou li te dòmi andedan kay. Se fòt ou, papa. Se fòt ou, papa. Si lavi m pase konsa, se fòt ou, papa. Se fòt ou, papa. Se fòt ou, papa. Si lavi m pase konsa, se fòt ou, papa. Oh, oh, se fòt ou, papa. Oh, mezanmi, e pa ti Fanj la, sa l vle la bon mwen pral si mwen. Alo, Anj la? Dèyè lekòl la, bò ti pye bwa, m ap kanpe ap ret tann paske m ti fò la atè a pou ta fè rapid wi. Enben oke, m ap ret tann ou. Dakò. Bon, Jako, èske ou wè tonton w ye la? Oh, ou fre, ou fre, lontan ou pa t konsa non. Oh, frekan? M te pi fre pase Bako, wi. Dòk la, Dodo. M te pi fre pase Bako. Bon, Bako li menm, se yon, Bako se yon ti vòlè k ap veye andeyò. Jojo, ban m reponn Nono. Ey, sa m ki la? Papa, fò m di w, gon zanmi m ki rele m la, li di m konsa pou m parèt deyò a la, m ap pran fanm nan atè a la. Ki zanmi m nan? Kounya pa konn sa k pase, nou pa konn ale non. Men ou ka wè, ou ka wè sa bon, gen fanmi ki pa san papye, li tonbe. M ap toujou fè fè kò, wi. Li fè kò toutan. Depi nan kote yo ye. Avèk Jezi, pa gen lanmò. Ban m reponn mwen, ban m reponn mwen. Ban m reponn mwen, Nono. Kisa pou m fè? Woy, sa te touche, te touche. Atche, ale. Ale, vwala, gen fanmi, wi. Sa ki la, wi? Atche. Bon, kisa n ap fè la? Eh, lè m ap gade nan souf ay, li pran yon pakèt kalòt, yon pakèt kout pye. Ay, yo touye l. Genlè. Bon, sa papa m ki la? Wilson, konbyen sa ye? Ebyen Toto, fèmen dan w non, se vin leve nèg la atè a. W ap kriye wè l mouri? Li pa ko mouri non, ou ka tchwe l la. Li ka tchwe l la. Kanpe frè. Konbyen sa ye? Kòman pou mete l la? M te di fomi an pa san papye. On fomi k jete ui, sa si pa gen fòs gade li sanble yon zangi. Yap mal manje. Pou mete w sa, m te mete l atè a. M panse kaka tap mouri. Gade. Apa l kanpe, m panse l ale. M desi de li. Gade, li fè m fout desi de li. Ou pa bay kare? Li fè m desi de lanmò a wi. M ap ba l pase. Gade yon tenten, pran l pou l. Bon Jago. Karapat. Bon Jago. Toto, ou ka wè la kèk fanmi pa san papye. Bon Jago, èske ou pa konn lè moun nan pwoblèm? Isi pa fout manje, li sanble yon zangi. Mache Jago. On mami di pa ka separe nan kay la, nou tèlman gen. Ou konnen m regrèt manje sa m pèdi la. Mouri pou l te mouri. M pèdi. Love, kòman w ye? M anfòm wi, mwen. Pa pli mal. On ti pale m vin fè avè w la. Wi, m ap koute w. Love Gina. Wi, kouzin. Avanyè, pandan m anndan, epi Jan Foukan rele m, Lè m vin jwenn li, li di m men yon moun ap mande pou mwen deyò a. Lè m sòti, kiyès mwen wè k ap mande pou mwen? Se Sondji Flo, sa w wè ki te vin avèk zanmi m nan anndan kay la. Li vin ap esplike m se yon pakèt seri de bagay. Li gen pwoblèm? Ou fè. E ou di l ki vin fè yon pakèt bagay ki vin rive l nan relasyon li menm avèk Anj la. Oh, Angelina. Son. Ou byen menm? Mwen la wi. Kòman w ye la? Mwen anfòm. Mwen pa wè w. Ah, nèg la. Ou vin lakay mwen bèl moman, hein? Ah, ou konn bagay yo, paske m pa wè w, m pa tande w. M vin chèche kote w ye. Bon, nan moman la ke kè m pa kontan. Sa k fè sa? Mwen gen yon ti pwoblèm avèk Ange la, epi tou, m pran nouvèl frè l la, Godson, yo bat. M gen pou m al wè l la. Godson malad? Lakay li, m pral ale. Yo bat li, pandan li chita yon kote, yon ti patnè parèt sou li, li wonfle Godson. Oh! Sa l te gen avè l? Li pa gen avè l. Ou konnen peyi sa se yon peyi ki pa gen sekirite ladan l. Depi w pran lari, ou rantre lakay ou se di Bondye mèsi. Paske pa gen moun ki an sekirite nan peyi sa. Menm menm. Woy, tèt chaje. An, Sondji Flo vin la, e sa l di w? Mwen menm kouzin m pa konn anyen de bagay sa yo. Se jis, m chita anndan la, m gon grangou avè m la, m pa konn kisa pou m fè. M soti deyò, m pa konn ki wout pou m fè. M pase moute, an pase moute, m koute avèk Sondji Flo. M ap mande l ki kote pou m fè la pou m al achte paske mwen pa t gen moun ki te moutre m ki bò pou m t al achte. Pandan m ap pale avè l konsa, pale avè l konsa, mennaj la vin parèt se vre, li pa konn ni nan kisa nou te ye. Li vin ap pale avèk mesye a dwòl, l ap vin mande m kisa m ye pou mesye a. M di l m pa anyen pou mesye a, jis yon enfòmasyon m ap mande l. Tifi a gaye, tifi a di konsa o se mennaj Sondji Flo m ye, li bay Sondji Flo yon kalòt. Malgre m di m pa konn anyen, sou wout mwen ye m pral achte. M pa konn anyen de bagay sa yo kouzin. Ou konnen w antò? Menm lè mennaj la te parèt la, li tap di sa ou te dwe sipoze retire tèt ou. Ou te dwe sipoze di l konsa, se yon enfòmasyon ou tap mande l. Lè ke son ou di se mennaj li di se mennaj Sondji Flo ou ye. Kounya pou yon moun rete konsa pou l ap vin bay yon manti konsa? Enben, si w pa te ale pou te vin kanpe l sou wout li, li pa t ap janm kanpe pou madanm li te vin ba l kalòt pou yo te akize w nan anyen. Se ou menm wi ki akize tèt ou ankò. E kounya kouzin, pou nan kisa moun sa pral mete m la kounya la? Enben se pou ou wi li pa bèl. Pou mwen li pa bèl. Li pa bèl pou nou tout paske se yon manti li vin bay sou mwen. Paske pou ou li pa bèl. Ebyen kouz ou pa bezwen kriye dayè sak fin di a li fin di. M pa t kwè non men m te bezwen plis tande pawòl nan bouch ou pou m ta konnen èske se verite pawòl la ye. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen ap kriye. Ou pa bezwen ap kriye kouzin, ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. M ta swete pou sa pa ta rekòmanse ankò. Ebyen se manti sa k fè m mal plis. Ebyen menm mwen menm tou li fè m mal. Ebyen kouzin m pa gen anyen ankò. Ebyen pa gen pwoblèm tande kouz. Ebyen ok. Sa w panse? Non, w fè ti je m chèch, w fè kòmsi m ap kriye kounya w ta sipoze kwè se yon bagay m ap di la wi. M renmen nèg la, m ap fè afè m kounya l ap vin di m se li. Sandra vin son fè lè pa flannen, li jwenn yon fanm vin koze avèl bagay pou te pran depi anlè kounya vin pote kesyon, al vin pote plent. Bagay sa pa di moun renmen l. La fache, li tire yon souflèt, epi l vire do l ale. M kouri dèyè l, m kenbe l pou m lage l. Kòlè wi, kòlè. Mesye! E l gen rezon wi, paske nan kote lè m ap pale avèk demwazèl la, demwazèl la avili m, li di ke mwen renmen ansanm avèk li. Pa gen mwen se yon sèl kalòt li ba ou? Yon sèl kalòt. An nou parye m ta fè w kite. Menm si m di m pa renmen avèk demwazèl la vre. Li gen wi, li gentan travo, li pa kwè paske li menm ki kanpe devan li di ke m se mennaj li. Li se mennaj. Oh! Bon, piske m pral wè Godson, ou al ansanm avèk mwen. Epi ou wè si nou te ka. Lojik la avè l. Avè l. Enben, ann ale. Enben, ok, ann ale non. Mesye, mesye, Sondji Flo. Bonswa. Bonswa, cheri. Anfòm, e ou? Fè ti mache avè m. Ya. Bon, m pa konn si w konnen zòn nan non. Ya, m konnen, m plis ret anndan kay mwen. Ya. Bon, cheri, non pa m se Junior. Non pa m se Chris. Trè trè byen, cheri. Mèsi. Cheri, ou kwè se yon ayisyen tankou m ki fò. Non, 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 ti jan. Ya, yon ayisyen parèy. Ya. Men èske nan zòn nan la ki bò kote bagay sa yo? Ya, m rete pi ba la. Pi ba la? Ya. Men cheri, ou ka ban m nimewo telefòn ou? San pwoblèm. M pa bezwen. Ah, men pa gen pwoblèm, aprè, wi. Pa gen pwoblèm. Jan m te anvi wè Christina, Jezi. Ouf. Nana! Nana! Wi? Sista, se Katiana bebe. Ah, ah, sa k gen la pitit? Anfòm cheri. Sa k rete menm? Anfòm bebe, jan m te anvi wè w. Mezanmi, ni mwen menm tou wi. Chak jou m ap pale de ou cheri. Hey, tèt chaje. W ap rantre oubyen al pran chèz bò deyò a? Cheri gade, se lakay ou pou m ta rantre la a, m rantre. Ebyen, vini non pitit pou nou pale. Cheri. Talè, sa ki pase e zangi la menm? Sa sanble yon zangi, kèk fòmi wi ki pase anba pye l. Kiyès sa k ap kraze kay la? Zangi pa vle bay kare a wi. Frè l pou l. Pa pa. Pa, e pa gen moun nan. Tonton m pa la, nou se sèl chèf an. Lajan li pès li vann li w ap kraze la. Ap pase! Ap pase, ou ap frape yon bòl, se go go w ap kraze, sa w vin fè la? Gade yon nèg, kote se pa konprann non. Tonton m pa la direktè, w ap antre anndan se pou retire bay pye. Come back. Come back to school. Come back. Wè la se wòch plat ki gen, ou wè wè yo. Ou pa wè se wòch plat ki gade a la? Pou jan anndan direktè, pase non. Epi pwochèn fwa e mwen pou baw bon konsèy. Pa mache kò nou sou bagay la papa. Misye ap vin kraze wòch plat, wòch plat tonton m yo, tonton m met anndan. Fò byen anpil. E vre? Wi. Tèt chaje. Tout tan m nan machin m ap pale de ou wi pitit. Mezanmi, mwen menm depi tan m ap pale de ou, m di konsa mezanmi m pa janm wè ti zanmi an menm. Ah, mwen m pa janm. Wal fè bèl moun dèyè ou pa janm pase. M pa janm pap pale de ou cheri. M ap priye Bondye kilè pou machin nan rive pou m gentan pran moto pou m vin lakay ou. Tèt chaje dèyè a fò byen anpil. Aprè sa sa w regle menm pitit? Ay non pitit. Mezanmi kòman menaj la ye? Li pa pi mal non. E pa w? Ah ou konnen depi yon sèl la ou konnen m te genyen. Tèt chaje. E lè monchè m te konn ap rele w lè m te pa pale ankò. M te konn pa pale ansanm avè l la. Men pitit gade nèg sa tounen yon pyès sèvis mwen nan Sendomeng. Pitit. Hey pitit se mwen k pou ta di w. Jedi swa, nèg la envite m pati ansanm avè l. Soti m soti ansanm avèk nèg la n al nan yon klèb. Nou chita n ap bwè. Lè m gade m wè misye di m l ap vini. Vini l di m l ap vini an, l pran telefòn li l leve. Mwen menm kòm mwen entèlijan, ou konnen depi ann Ayiti, ou konnen mwen menm, M konn sa pitit, m konn sa. Kounye a m ap ba l kontwòl, li pa janm konnen si m ap ba l kontwòl. Kounye a se pandansetan m ap ba l kontwòl la, kounye a la, m wè l soti deyò, m dèyè l la pye pou pye, l pa janm konnen. Ou konnen Sendomeng nan klèb yo, ou konnen nan klèb yo se pòt an vit ki genyen. Bèl bagay! Kounye a la m ap kontwole l nan vit la, l pa janm wè m. Lè m gade, a kiyès m al kenbe l avèk yon demwazèl. Soti m soti m, ou pa konnen m rele Jonathan. M rele Jonathan, Jonathan pa janm vle vin jwenn mwen. Tout sa m fè, m di Jonathan, tantan cheri, m ap pase men nan tèt Jonathan, Jonathan pouse m devan. Mezanmi, ay mwen pou ta di w. Kounye a lè m kòmanse ap detaye ou konnen, m pa t gen papye. M pa t gen anyen menm, mwen ta vle di w la, m te blanch. Kounye a lè m kòmanse ap detaye, chèf parèt sou mwen. Kounye a lè yo mande m idantifye m, ou konprann sa m vle di w la, m pa t gen pyès, m pa ka bay pyès. Kounye a yo voye w vini? Yo pran m, yo pimpe m nan peyi m. Mezanmi. Peyi m, peyi m pa m vini. M pa ka Tout afè w. M pa ka fè ridikil. Kounye a la, m kite tout bagay mwen nèt dèyè a la, se sèl ti valiz rad mwen m pran, sa m vle di w la, avèk kèk ti bagay sa yo m gentan sou. Se a sa yo m te, ou konprann? M te nan lari. Ok. E sa k fè m vin la konsa cheri. Aprè sa, ou konnen m ta vin ansanm avèk pwovizyon pou ou cheri. M konn sa pitit. Hey. Bon, se. Aprè de sa menm. Se je m pral fè chèch la pou m wè si m kapab. Ou pa pale avè l menm, li pa rele w menm. M pral fè je m chèch pou m wè si m kapab rele l, non sa m te di w la m pale ansanm avè l pou m wè si l kapab antre m dèyè an. Pitit, jwe may ou. M te chonje w anpil wi cheri. M chonje w anpil tou wi. Tèt chaje. Mezanmi. Kòman, sa w regle menm? Pitit, m fèk kwaze yon eleman la pitit. M tèlman damou pitit m eleman sa. Bèl ti gason? Bon ti bagay. Ayayay. Se grimo, bon ti bagay pitit. Depi m konnen, depi lontan m konnen ou pa renmen zola. Bon ti bagay. M tèlman renmen l. Menm lè m rankontre avèk mesye a l mande m nimewo m, m bay li nimewo m, m ap dòmi se avè l m ap panse. Tèt chaje. Mezanmi. Ou wè tande sa w ap pale a la? M pap ba w manti. Ou fè m anvi rete. Èske, talè, ou konnen m gen lontan m kite peyi a? Èske gen bèl ti bagay? Gen bon ti bagay men sèlman pa met jan sou pa m nan non. Ayayay, sista. M konn kiyès ou ye. Ayayay. Ou di m li bèl ti gason. Bon ti bagay. M ta renmen wè l. Oh. Ebyen, m ap fè w rankontre avè l. Kilè w ap fè m wè l, cheri? Bon, lè m prè m ap rele w, m ap di w sa. Wouch manman, kòman l rele? Li rele Ben. Wouch, bèl ti nonm, Benana. Ayayay. Sista. Bon, depi lontan ou menm. Nou ap gade, wè nou pral fè loray an nèt cheri, gade. E sa m konnen. Samdi si Dye vle, m ta renmen wè w nan mezou la pou w akonpanye l pou nou soti n al. Men ki bò w desann menm? Enben, se lakay ou m vini cheri. Pa gen pyès kote, pa gen moun, ou konnen pa gen moun an Ayiti. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M te gentan konn lakay ou deja. E baz mwen, pa gen pwoblèm. Yeah, enben samdi. Ebyen pitit ou ka fatige, ou al repoze w, m pral koute w chanm nan. Bon, m ta renmen sa wi cheri. Ale, ban m pote sa pou mwen papa. Ok sista. Pa sipoze w ap fè travay la. Pa gen pwoblèm, m vin la. Ok. Ah, jan m fatige la cheri. Menm lapolis ki plase pou bay sekirite, li menm li pa an sekirite. Lapolis pa an sekirite. Ale peyi nou, nou antrave ladan l. Gade sa di mesye pa tire m nan. Bon lavi. Mesye te ka tire w, li te ka tire m. Se pou l frape w. Vi a la. An menm tan, Ti dam nan fèm konnen se mennaj li ye. M tèlman sezi, kanpe nan boul figil la wi, li kanpe li dim konsa wi se mennaj mwen, m pozel kesyon li di se mennaj mwen wi. Ti dam nan ka byen renmen Sondy Flo, li ka byen renmen l men. Bon li fèm konnen se li menm kap pale ansanm avèl. E pa vre Sak pase menm? Kòman sa? Mwen menm tout sa ti dam nan di prezans li la pou la m bal yon sèl kalòt. Sondy Flo al pote Christina plent wi pou ti dam nan wi epa vre renmen renmen Sondy Flo men Sondy Flo genlè di li gen mennaj li li kole la nan dèyè Sondy Flo men Sondy Flo pa renmen e li menm ki renmen Sondy Flo epa vre li bezwen pou relasyon menm avè Sondy Flo a kraze e sak fè ke. E li di, li di konsa e mennaj li Sondy Flo manti. Wouy men sa vagabon an pi rèd la. Rete rete Nago! Tonton! Sou lè pou kisa k 22 la? Lòt vèy wi. Gade lè mache sou wòch plat yo konsa li mache fò. Wè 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 nèg ou pa vle wè pou pitit ò la. Li vin ak on fanm pou bout sonn, li menm li tou pran l Antouka papa. Son match foutbòl ki 32 pral boul. Karapat! Hehe! Bon Chago, ou bagay diri a ou konnen moun yo sa jan Pral boul! Karapat! Yo pa janm mete anyen nan bagay diri a non. E vre? E vre? Ebyen Toto, Mwen men Martino Mwen menm m pap bay lajan ankò. Epi ay andeyò, di ti vòlè parèy ou yo pou yo voye kòb pou nou. Pral boul! Karapat! Kite gran ti pòv wi, al pran sezisman Toto. Ay, mwen menm, gon plon anndan la, m pa ka kenbe l ankò. Chago, ann ale tonton. Pito te ka pran ti dlo ale. Bouday cho wi la. Pito m te yon ti jan swanye w wi. Godson ap fè lori yon kote, Sona ap fè lori. Bon, ki bò nou jwenn bagay sa n ap fè pou nou tèt manje nan kay la? Ou wè woule kò a anba Ou wè woule kò a anba son dlo a m tande a. Depi lè lè cheri nan li fòmi. Bon, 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 rete Jago, pou m pase. Vin pase non, vin pase. Gade, gade Li voye la byen bay. Kabonn, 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 kabonn. Ban m zòrèy mwen, ti nèg, ban m zòrèy mwen. Ebyen, men ni non, men. pa bon. Kote m mache, pa gon kòchon ye anndan la. Ki sa fè la, wi? Hein, a pa kòchon. Mwen poko vle bay kare a non. Men sa m t ap di a. Kòman w ye, demwazèl? Mwen la wi, pa, kòman w ye la? Sa e mennaj Godson, li ki nan fouk. Jason, ban m zòrèy mwen. Kòman w ye la, gason mwen? Tonton, men pitit gason w. Li pran pòz li malad epi ki ta fonksyone. Se fòt ou papa, se fòt ou papa, si lavi m pase konsa, se fòt ou papa, se fòt ou papa, se fòt ou papa, si lavi m pase konsa, se fòt ou papa. Oh, se fòt ou papa.